ok, ok. Kalme. Fèmen djòl ou la, ki negosye? Sa ki negosye a? Negosye what? Pase m shit la. Sa ye la. Pase m shit la. Pase m shit la, man. Yo, kite m jere sa. Yo, niggas, I pay y'all for this shit. I pay y'all for this shit. Yeah, kite m I pay y'all for this shit. Ok, pa gen pwoblèm, man. I gotta make it right. Kite m, kite m, kite m, kite m jere sa. I pay y'all for this shit. Kite m jere sa. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, te mèt tonbe nan do tankou kout frèt. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, lavi w li sikatrize kon gwo bout jilèt. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, lavi reze yo ka ba w kout tèt, kout tèt. Dèyè yon lòt vizaj, pou valè riske m riske. Zanmi yo ban m tout chay pote, pou valè tonbe m tonbe. M pa jwenn ki ban men pou m leve, yo pa vle wè m pwogrese. Yo vle m chita la pou m ap mande. Lè yo wè m ap byen pase, yo deklare se nan dyab mwen ye. Le vrai visage, le vrai visage. Pa rete sou zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Pa fè ak zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Pa rete sou zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Anyen ki negatif, tout bagay ok. Bon mwen menm la dòk ou gentan metem an chòk la map panse m di mezanmi sa dòk pral dim la menm. Non paske mwen menm m kwè nan lasyans. Pa tèlman renmen bagay dous non bon kòt bon fi map oblije pran kanmenm. Ya paske m pa tèlman m pa gen dlo glase ou mande m dlo, m di non epi m ba dòk yon ti ji lap rilakse kanmenm avèl. That's ok. Sa bon dòk? Yes. M tou vin avèl pou mwen. Wi dòk, an ba yo la. Daprè tout analiz ke nou fè, antre nou menm, nou konnen nou pa Bondye, ou konprann sa m di w la, paske sitou nan sosyete ayisyèn nan, yo toujou fè w konnen ke depi yon fi pa ka fè pitit, se bagay vodou, paske mwen menm m vrèman pa leve nan bagay sa yo, epi m pa fè yo konfyans tou, pa paske m pa konnen egzistans yo, m jis pa kwè ladan yo. W ap gade papye sa a, se pa kòmsi se yon bagay ki negatif bò kote pa w ki fè ke jèm ou, kòm ki fè ke matris ou pa ka kenbe timoun, chak timoun ke ou ansent li tonbe, bagay, se pa kòmsi sa. Sa ka rive ke pwoblèm nan se nan mari w li ye, ou konprann sa m di w la? So, m ta renmen kòman fè yon tès pou mari w tou, oubyen ou te ka envite, m te ka ba nou yon apwentman, and then pou nou te kapab ale avèk mari w la, pou n ale nan klinik lan. Nenpòt lè ke nou prè pou nou ale, nou ka just rele m pou nou mete apwentman sa, paske moman sa yo, klinik lan tèlman bizi, sitou ou konnen ansanm avèk bagay kowona sa a k ap fè aktyalite a, tout lopital yo prèske pa resevwa moun. Ou konprann sa m ap di w? Pwoblèm pa w la, se pa kòmsi se yon pwoblèm ou pa ka fè pitit li ye. Sa ka rive lè pou fè pitit lan poko rive, oubyen Bondye poko pran pa w la. Ou konprann sa m di w? Paske mwen m sonje m te gen yon kouzin mwen. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Te mèt tonbe nan do tankou kout frèt. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Lavi li sikatrize kon gogo jilèt. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Lavi rese yo ka ba kout tèt, kout tèt. Dèyè yon lòt vizaj. Pou valè riske m riske. Zanmi yo ban m tout chay pote. Pou valè tonbe m tonbe. M pa jwenn ki ban men pou m leve. Yo pa vle wè m pwogrese. Yo vle m chita la pou m ap mande. Lè yo wè m ap byen pase. Yo deklare se nan dyab mwen ye. Le vrai visage. Le vrai visage. Pa rete sou zanmi. Sa k ap fèt, man? Le vrai visage. Sa. Sa k gen menm? Yo, kòman bagay yo ye? Tout bagay tèt frèt. Tèt frèt, tèt frèt. Kouzin mwen te gen menm pwoblèm sa. M kwè li te vin fè premye pitit li a laj de 35 ans. Kounye a la, si m di w konbyen pitit li gen, li gen nenpòt 4 timoun. Li fè depanse anpil lajan kay bòkò, fè bòkò ap ba l bwè vye bagay. Ou konprann? Aprè se lè ki poko rive. Exactly. So kounye a la, ou menm ou bezwen kòman menm pou w chèche konnen èske se pa nan mari w pwoblèm nan ye. Men sa vle di mari m pral bezwen fè yon tès tou? Mari w pral bezwen fè tès la tou paske mari w gen dwa gon pwoblèm bò kote pa l tou. Ou konprann? Paske se pa ou k pa ka fè timoun nan. Kòman nou ye, kòman nou ye, sa k gen la dòk? Mwen byen, kòman w ye? Ou nan kay la ou la? Ya, m fè yon pase la. Ok. Yeah, m t ap pale ansanm avèk madanm ou, paske rezilta nou jwenn nan, se pa kòmsi oken pwoblèm madanm ou gen o nivo matris li ki fè ke l pa ka fè timoun nan. Ou konprann? E ni tou m pa kwè nan lòt bagay ke nou menm Ayisyen nou genyen yo, ou konprann, m pa fin kwè nan bagay sa yo. M te bezwen konnen ke èske se pa nan ou pwoblèm nan ye ki fè ke madanm ou poko ka fè timoun nan paske nou pran anpil tantativ timoun nan poko fèt. Bon, doktè, mwen ki pa ka fè timoun nan menm? Non, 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 non. M pa di w pa ka fè timoun. Tout jan? Non, m pa di w pa ka fè timoun. Like, menm jan madanm ou fè tès sa a, m bezwen pou w ale nan ofis lan tou. N ap jis pran yon apwentman tankou yon jou lendi konsa oubyen yon jou madi. Paske rès jou yo m kapab di prèske, m prèske pa travay jou dimanch. Jou dimanch m travay sou emèjènsi epi m al wè pasyan lakay li. Paske m pa resevwa moun nan klinik la jou dimanch paske ples kote nou ye a se yon ples kòmsi se legliz ki la pi fò. Jou dimanch nou pa resevwa moun. Kounye a la, lòt semèn oubyen semèn pwochèn, whatever, lè w gen tan, w ap sèlman fè, w ap sèlman rele klinik la epi w ap jwenn sekretè la, sekretè la ap mete yon apwentman pou ou, epi pou nou ka fè yon tès pou ou, pou nou ka konnen. M ap jis pran jèm ou, and then pou nou ka konnen kisa k ap pase. Si se fèb jèm nou twò fèb, men sa pa vle di se timoun nou pa ka fè. Non, m konnen nou fè anpil tantativ. Nou degaje nou anpil pou nou fè timoun sa. Ou konn bagay yo, dòk. Anben ok, pa gen pwoblèm non, dòk. Bon, m te mal tande sa w te di a. So m pa prete non. Ok, dakò. So m gen yon ti bagay m ap fè dèyè a la. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Bon, mwen menm tou m pa prete tou non, men. m ale tou, fò m ka kontwole tansyon pou ou tou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ka wè kòman tout bagay ye. Man, lòt jou la, man, m te renmen sa k te fèt la, man, ou konprann? Yeah, m pa pot pantalon pou bèl twèl, man. Ah, monchè, zo. Bon travay, zo. Lè m ap kilo piti, se. Bon travay, ti mesye. Nou konn sa l ye deja. So, kòm di w, man. Ou konn ekip mwen solid deja. Ekip mwen solid. Swete nou kenbe la, man. Fò nou pa fè kaka. Bon seri de bagay, se antre nou l ye, mesye. Bagay sa, se konsa l ye. Si yon nèg pale, men ou pa bezwen pè, men se rache l ye, piti. Plek nan bèk ou. Rache. Plek. So, zo, zo. Ou konn sa bagay yo, nou pa prete, non, papa. Nou konnen. Oh, wait, baby, I got a business call, okay? Okay. Hello? Hello, Juvinski. Kijan w ye? M pa pli mal non. M pa wè w menm non. Ou konnen nou poze. Ou solo, m pa wè w, m lage. Solo, n ap boukane glas. Piti. Sa k ap fèt menm? Kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm gras a Dye. Tout moun anfòm nou la. Yeah. Kot sista? Sista pa la non, sista fè yon vire wi. Epi m rele l m di l m nan wout m ap vin wè l wi. Pa anyen lakay ou pou m di kite m pase wè w. Ok, e ou menm? Si m pa vin wè nou, nou menm nou p ap, fò ta di nou pa. Konnen mwen menm m pa pati menm, se madanm nan plis pati ke mwen menm, m toujou poze la. Depi lè m fin pèdi djòb mwen an. Sista, mwen sista, mwen Depi lè m fin pèdi djòb mwen an, m pa pati, m prèske ap panse, ou konn ba. Ok. Enben ban m rele l pou m konn si kibò l ye. Ah, ok. Alright, ban m rele l. Oh, chéri. Oh, babe. Ann poze poze. Poze poze. Sa se mari m wi. Mari w? Sa pa Jesse? Se pa Juvenski? Jesse! Yeah, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Mesye, mesye! E pa m pa janm, pa m pa janm wè w menn, pa janm wè w. Pran yon ti tann mwen, ban m al pran chèz pou m chita. Pawòl yo anpil. Oh, nou konn la? Wi, mesye, mesye, nou fè menm klas ansanm, bagay, nou gradye ansanm wi menn. Gade misye mesye! M sezi. Se li menm ki Marisol la? Wi, Marisol. M pa janm wè konsa misye menn, lontan m pa wè l. Mesye, mesye, sa pawòl yo anpil. Jovenski! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt Jesi? Ah, monchè, gen bagay, gen bagay pou nou pale monchè. Sa fè lontan m pa wè w. Gen bagay pou nou pale frè m, pou nou pale frè m. Gade misye mesye! Bon, e pa w fè djed kounya? Ah, monchè, se menm ou menm wè cheve w vin pouse bagay. Bay yo, bay yo, bay yo, bay yo chanje kounya. Ou konnen bagay yo chanje kounya, se yon bagay stil bredjenn. Pa gen cheve nan tèt ou pa lamòd. Monchè, se sa m wè la a, paske deyò a la menm bagay yo anpil deyò a. Mesye, depi lè nou fin gradye nan lise a, depi lè sa m pèdi kontwòl ou, m pa janm wè w menm non, m pa janm wè w menm non menm. Monchè, m pa gen kontwòl ou menm menm. Bagay yo chanje kounya. Kounya ki kote w? Bagay yo se yon lòt bagay kounya monchè. Ou ka wè sa monchè. Sa monchè. Kounya nan ki zòn ou rete menm? M pa gen kontwòl ou menm. Monchè, N ap viv kote moun rich yo ye. Ay, se anlè a nou ye, nou pa ka atè a kounye a menm. Di m non, di m non, sa k ap fèt, sa k ap fèt menm chè? Bagay yo men nou konnen, bagay yo men nou konnen biznis, n ap take care biznis, ou konnen n ap jere yon seri de bagay nan moman an la. Ladann tou? Jwe non men. Mwen depi lè m te fin gradye a, lè m te fin gradye a menm, gen yon seri de etap bagay m panse fè, so, m te kòmanse mete yo, m vin jwenn gen bon travay, ou konprann? Ou pa bezwen di m. Ou pa bezwen di m. Ou pa bezwen di m, w ap byen pase. Sa fè lontan. Ebyen cheri m ap. An, se pa pou mesye w la mande dlo a? Wi, se pou li wi. Ah, monchè! Ou pa bezwen pè. Gade, patnè m ou deja nan djòb. Ou deja nan djòb, frè m. Sa m konnen, baz pa m. Ou deja nan djòb. Annik on sèl kout souf m pral bay bòs lan la demen si Dye ve, epi mentnan n ap ranje bagay pou sa mache, ou konprann? Se pi gwo bagay ou ta fè pou mwen si m ta jwenn djòb sa, patnè m. Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w, frè m. Ok, ou pa bezwen enkyete w. Men nou gen anpil pawòl pou n pale, men. Nou gen lontan nou pa wè, sa fè lontan. Sa fè lontan, sa fè lontan, men. Nou gen de.